menm k ap viv aletranje yo rele dyaspora, m konnen n ap soufri, men mare senti nou, bagay la pral fini. M ap salye Patrick Moussillac, PDG Karayib, m ap salye kòmandan an chèf nou, mentnan ke nou deziye prezidan de la Repiblik, Mesye Guy Philippe, kòdonatè jeneral Revèy, Jean Claude Joseph, tout manm Revèy, direktwa, tout moun òganizasyon ki siyen nan Revèy, tout alye nou yo. Mwen salye nou e ke mèsi anpil, m ap salye espesyalman tout, tout, tout konbatan pou la libète yo, ke nou rele les révoltés, ki jodi a deside retire asasen kriminèl malad mantal nan tèt peyi a, pou ke gon ekip solid, nou revolisyonè pou n al dirije Ayiti. Donk, se sa ke nou salye yo, nou remèsye yo, nou di yo bravo, e pèp ayisyen an, pa kite moun vire lòlòj nou, batay la se batay pa nou, e tout bagay pral rantre dans l'ordre imedyatman nou enstale yon nouvo gouvènman, se yon konsèy de 3 moun l ap ye Guerrier. On konsèy de 3 moun, m wè nan pwopozisyon, donk li pa yon pwopozisyon ankò, se yon desizyon. Wi, se yon desizyon arete paske se aprè anpil rale mennen vini, nou menm nan Revèy la, nou gen anpil pati politik, òganizasyon ki nan sosyete sivil la, ki relijye, e òganizasyon de baz, sendikal, eksetera. E nou te mennen baton pelerinaj nou, nou rankontre a yon pakèt lòt gwoup ki dakò ke nou fè chwa 3 pèsonalite sa yo e nou ap lanse yon mesaj dabò bay tout lòt nou poko jwenn, nou pap gentan jwenn ke maten an n ap tann yo a 10 è pou yo vin siyen konsansis la lan High Class ki nan ri Katalpa, nan Katalpa 2. Donk n ap fè l pou maten a 10 è. Ok. Ann ale non. Ki, ban nou konpozisyon konsèy prezidansyèl sa ke nou pwopoze a. Ok. Peyi a devan tout sitiyasyon difisil peyi a ap travèse, nan katchouboumbe nou wè l la, e depi lè kòmandan an chèf nou Guy Philippe, senatè Grandans, ke nou sonje sa yo te fè l, li te retounen nan peyi a e li te lanse revolisyon. Gen anpil moun, petèt laprès, tout kalite, pa t konprann. Oubyen gen de moun ki t ap soufri, ki te panse se an klakman de dwa ke nou t ap annik pran palè a, enstale gouvènman. Sa pase, tan pase, nou travay, nou pran kou. Yo touye 5 manm BSAP yo pou granmesi. Yo panse nou ta pral anvayi sou lapolis. Nou menm nou di nou pa gen pwoblèm avèk lapolis ni lame. Menm si yo pwouve jodi a yo anfas pèp la, men nou menm nou pa anfas yo paske se pitit pèp la yo ye tou. Genyen ki konprann, genyen k pap janm anfas nou. Ebyen pou nou soti sitiyasyon sa a, nan bagay sa a, nèg Ariel Henry avèk ekip parèy li yo mete peyi a, ebyen nou deside nou mete yon konsèy de 3 manm ki pral dirije peyi a. 1, Kòmandan an chèf nou, Senatè Guy Philippe, prezidan konsèy la. 2, Maître Durin Junior Durin, manm reprezante la Cour de cassation, la justice en général. Madam Sainvil Villier, manm reprezantan legliz, les religieux d'abord, inivèsite e sektè fanm. Donk se 3 moun sa yo ki pral gen destine peyi a nan men yo ensesamman pou ke sòti peyi a nan sitiyasyon difisil ke nou ye jounen jodi a. Konsèy sila a ap gen de responsabilite 5 pwen pou ke li pèmèt nou retabli, mete peyi a, remete peyi a sou ray touswit. 1, La retabli sekirite nasyonal, le redressement économique et la sécurité alimentaire. 3, la question constitutionnelle. 4, le renforcement institutionnel. 5, les élections pour le renouvellement du personnel politique. Donk, se senk gran pwen sa yo, apati de tout lòt peti ta yo ke y ap genyen pou yo entèveni pandan peryòd tranzisyon an, pou yo kapab remete peyi a sou ray tousuit. Peryòd tranzisyon an, konbyen tan? Sektè ki ap siyen akò yo avèk le gouvèneman, paske yo menm y ap genyen pou yo chwazi yon premye minis ki pral kontinye pale avèk tout sektè nan vi nasyonal la e entènasyonal pou ke yo mete yon gouvènman sou pye, e lè sa a, yo pral defini pou konbyen tan, selon jan ke y ap retabli lòd e lasekirite nan peyi a, pou yo fè eleksyon tousuit, pou tout enstitisyon yo reprann eskanp figi yo. Jean Hilaire Lundi, revèy se yon, alò, revèy se di revèy se di Guy Philippe. Donk, èske 3 moun sa yo site la, asavwa Guy Philippe, jij Duret e madam doktè Saint-Villiers, èske nou kontakte yo, nou mete yo okouran, yo di nou yo dakò pou anbwate le pa? Nan minit m ap pale avè w la, kòm ou konnen Ayiti, e m ap di w wi, tout moun okouran, tout moun dakò. Si yon moun ta dekline, l ap pran responsabilite l pou l eksplike poukisa l dekline. Men pou le moman nou pa gen sa, tout moun dakò, tout moun konnen l, ke 3 pèsonalite sa yo ke m sot site la, yo se deja moun ki deziye pou y al goumen pou n retire Ayiti nan sitiyasyon katchouboumbe sa a asasen Ariel Henry a ekip li mete peyi a. E ki wòl mesye ak zam yo pral jwe nan pouvwa sa a? Mesye yo se sont des révoltés, des marginalisés. Jodi a yo se combattants de la liberté. Donk, gouvènman an ap gen misyon pou l tranche sou ka yo imedyatman gouvènman an enstale. Ok. E nou bay tèt nou on limit, konbyen jou n ap pran pou nou resevwa siyati, e pou n pase nan enstalasyon, nou bay tèt nou on limit? Ojodi menm, 10 è di maten, nou lanse apèl la bay tout konpatriyòt ann Ayiti, fanm tankou gason, ki bouke a sitiyasyon peyi a. Nou pa lan pale anpil ankò, nou pa lan divèsyon. Desizyon pran e l ap aplike. 10 è di maten, siyati yo ap fèt lan High Class Restaurant ki nan Katalpa 2, blòk Dèlma 75. Donk, n ap tann tout moun. Non, non, talè, talè. Talè, ou di 6 è di maten, pa vre? 10 è. Ah, 10 è. Wi, non, men apre 10 è a, sa k ka pase? Imedyatman, nou fin gen tout siyati ke sa ki vini, ki vle yo, gouvènman an pral enstale tousuit pou 3 moun sa yo gen destine peyi a lan men yo, pou ke yo chwazi yon premye minis e fòme yon gouvènman de konsansis lajman laj pou ke nou pran tèt peyi a, pou nou mete lòd e pou tout bagay fini, pou tout dezòd fini. Nou bay garanti imedyatman gouvènman sa a, konsansis la enstale, tout moun ap retounen nan katye yo. P ap gen lapè ankò. P ap gen kouri ankò. Tout Ayisyen ap retounen lakay yo. Sa ki isit te kouri, sa ki aletranje pa t ka rantre, n ap rantre, p ap gen okenn pwoblèm. P ap gen okenn wout bloke, p ap gen okenn zòn de non dwa, p ap gen okenn zòn teritwa pèdi, menm jan moun nan sa yo te vann li, lòd ap retabli e nou pral wè fratènite. Men nan men nou pral mache. N ap mande tout moun, tout moun, tanpri souple, an nou fè efò pou pa gen vanjans. An nou fè efò pou n pa pede pale pawòl le pase. Yo te lage yon gwoup moun nan yon sitiyasyon difisil. Yo te gen zam yo nan men yo. Kòmandan Guy Philippe te vini li menm pou ke li retabli lòd avèk revolisyon an. Jodi a sitiyasyon an chavire e li te di l li p ap fonse sou moun, ni li p ap kouri pou moun ki bezwen fonse sou li. Yo mete nou jiske la pou sa te rive. Ebyen sa pase e n ap rezoud pwoblèm nan. M ap pwofite nan mikwo Radyo Karayib Guerrier pou ke mwen lanse yon apèl e pou m di mèsi a Doktè Enol Joseph k ap jwe wòl minis defans, ki se manm KID. Mèsi doktè. Pèp la te gentan fiyanse avèk lame sa yo te rele lame po patat, lame bannann, lame sa k pa t vo anyen an. Pèp la te gentan refiyanse avè l. Jodi a, ou deside pou kraze fiyansay sa a, paske w voye lame a al tire sou pèp la. Lapolis. Wi, ban m di w yon bagay. Ann eseye pale pli klèman pou moun yo kapab konprann. Èske sa vle di Revèy Nasyonal, Roday ansanm avèk tout ekip moun ki anndan dokiman sa a nou soumèt la la, nou revandike aksyon gang yo nan moman n ap pale la? Tout sa ki fèt soti jedi pou rive jiska yè e menm maten an la. Èske vous autres, au niveau de Réveil National, avèk tout alye nou, nou revandike sa yo? M pa konnen bagay gang lan non. M konnen nou lan revolisyon, les révoltés se révoltent, se des combattants de la liberté, kòm kòmandan Guy Philippe te anonse l, revolisyon ap fèt. E Ah bon, se revolisyon an sa? Donk se revolisyon an ki fèt la. Se konprann nou bezwen konprann. K ap fèt la, se li k ap fèt la. M ap eksplike. Ban m yon ti tan silvouplè pou m eksplike. Wi, ou konnen n ap eseye chèche konprann. Se sa. M ap, enben, m ap fè nou konprann. Trè byen. E m konnen ke nou se de sipè entèlijan, men m bezwen pèp la, pèp mwen an konprann klè. Wi. Kòmandan Guy Philippe, lè l te rantre nan peyi a, li te lanse revolisyon pasifik, mobilizasyon, sansibilizasyon, dyalòg. Tout moun, tout Ayisyen patou, sa k pou sa k kont, t ap pase nou nan betiz. E yo tout te pran pòz gwo espesyalis yo t ap di revolisyon pa pale nan bouch, pa janm gen revolisyon pasifik. Yo bliye tout bagay kote l te pase. Yo bliye tout sa k fèt dan lemonn deja. Revolisyon, gen plizyè fason ou kapab fè revolisyon. Nou fè manifestasyon, nou mobilize, tout peyi a kanpe. Nou te wè l nan 10 depateman peyi a. Enben, mesye Ariel Henry avèk Frantz Elbé e ekip asasen yo, yo toufe tout bagay. Yo masakre pèp la. Dènye sa ki te ranvèse vè do la, 7 fevriye, ke pèp la te met nan tèt li, oubyen anpil moun te met nan tèt pèp la, ke jou sa nou pral rantre nan palè, nou pral enstale yon gouvènman, manifestasyon ap fèt, mesye Bsap yo k ap desann douseman, kòm dabitid ap voye men bay lapolis, salye akolad, yo tann an gètapan pou li, yo asasine 5 vayan manm Bsap, yo arete 4 pou nou ki nan prizon jiskaprezan, yo blese plis k on dizèn, gravman grav, k ap soufri jiskaprezan n ap pale la. Donk nou pa t atake. Nou rete ap swiv e nou kontinye ap dyaloge. Apre sa, nou toujou ap fè manifestasyon. Pitit Desalin, konpliman Senatè Moïse Jean Charles ki te pran tèt beton an avèk Abel, avèk tout lòt ekip la. Yo desann sou beton an pou yo kontinye manifeste. Revèy te toujou la apiye yo. Gen de lè, mesye poko janm, yo annik parèt, depi yo wè de twa moun Kafou Ayopò, oubyen Senatè Moïse parèt, yo poko menm rasanble pou fè seremoni jan yo konn fè. Lapolis voye gaz, yo tire, yo kraze l. Donk, manifesteman, nèg yo pa t vle ke peyi a soti nan sitiyasyon difisil sa a. Yo atake nou, yo fè tout bagay ki genyen. Ebyen, gen yon gwoup sitwayen ki pran mouvman an, li menm yo fè afè yo, Yo di yo pa ka rete konsa, yo dakò fò libere, fò yo libere peyi yo, yo dakò fò yo chèche yon rekonsilyasyon avèk pèp la ke nou te fè yo mete yo an sitiyasyon difisil. Tout moun soufri, ke yo menm, ke mwen menm, ke nou menm ki nan radyo a, men yo vin rekonèt ke yo pa ka konsa. Donk, yo menm, kòm dè revòlte, yo revòlte, yo di y ap chanje sa. Donk, vwala ke yo fè yon bagay ke nou menm ki t ap batay, ki t ap fè tout mouvman pasifik nou genyen pou n fè yo, ebyen, jodi a nou di yo ke yo pa kapab lan goumen ankò, nou pa kab lan kraze brize, nou pa lan goumen avèk lapolis. Enstitisyon sa a se enstitisyon pa nou. Nou p ap kite Enòl Jozèf avèk gwoup bann nèg ki nan eta majò pa itil anyen yo vin mete ti rès lame a anfas nou, jèn ti gason yo pran ap vin tire sou pèp la. Nou pa vle pèp la rekraze lame ankò, kraze lapolis ankò. Donk nou pran desizyon pou nou enstale konsèy de 3 manm sa a ki gen nan tèt li kòmandan an chèf nou Guy Philippe kòm prezidan. Seremoni an ap fèt ki kote, Oday? Kòman? Ki seremoni an ap fèt ki kote? Palè Nasyonal. Li pa gen lòt kote pou l fèt. Jodi a ou di nou wi. Palè Nasyonal. Jodi a ou di nou wi. Non, non, toutswit aprè. Aprè sinyati la, se enstalasyon an. Donk sa vle di se jodi a, toutswit aprè. Toutswit aprè nou fin pran tout siyati yo, enstalasyon ap fèt ensesamman. Ann ale non. Jean Hilaire Lundi, m t ap tande w k ap pale avèk anpil enterè sou sa ke w vin di an. M ta renmen konnen, m ap poze w kesyon men m ta renmen w reponn mwen dènye avan. Nan sitiyasyon sosyo-politik miltidimansyonèl peyi a ap fè fas jounen jodi a, ki estrateji nou pral mete sou pye pou n rive gouvène peyi a tout bon vre, lè n konsidere politikman nou pa mèt tèt nou? Sa se premye kesyon an. Dezyèm kesyon an, m ta renmen ou di larepiblik ki sektè nan klas politik la ak sosyete sivil la ki apiye pwopozisyon sa a. Nou se mèt tèt nou, nou se mèt tèt nou madam Adiane. Nou pa gen pèsòn ki ba nou lòd e nou p ap pran lòd nan men pèsòn. Desizyon sa se desizyon nou konpatriyòt ayisyen ki an Ayiti, ki aletranje ki pran l. E ke moun sa yo ki dezinye a, se nou tout nan klas politik, nan klas sendika, nan inivèsite, nan legliz, tout kalite ki chita, ki chwazi moun sa yo. Donk, nou ka pale avèk tout moun, menm jan nou pale avèk kominote entènasyonal la, men nou pa pran lòd nan men pèsonn. Donk, se nou ki mèt tèt nou. Nou pral dirije peyi a, Madam Adjani, nou pral dirije peyi a, paske gwoup ke nou te majinalize yo, gwoup nou te fè pran zam yo, yo vire l kont pèp la yon sèten tan, jodi a yo vire l kont moun ki t ap alimante yo, ki t ap fè yo fè tout bagay sa a, yo menm, yo rekonèt li pa bon ni pou yo, li pa bon pou peyi a, epi w ap wè tout bagay ap pase dous, paske nou menm, nou jire n ap respekte sa nou di, e nou pral fè l pou tout moun wè l, pa gen anyen anba tab ki pral fèt, paske nou konn sa n ap fè, nou gen eksperyans e nou konn anpil moun. Se sa k fè nou lonje men nou bay tout lòt sektè politik. Pa gen pale anpil ankò la. Mete men nou ansanm pou nou sove peyi a. Nou p ap lan pa m pi bon. E sa fè nou di, jodi a nou mande yo tout ki poko siyen, ki potko menm nou kontakte, tanpri, m priye nou an gras, vini nan Katalpa 2 a, 10 è, apati de 10 è maten an, pou n vin siyen akò konsansis la. Aprè, nou pral kontinye chita pou nou fòme yon gouvènman konsansis lajman laj, kote nou pral chwazi yon premye minis. Donk, Madam Adjani, m kwè se sa, pou ke sektè yo, apati jodi a, n ap pral fè Karayib gen primè la pou n kapab pibliye lis tout sektè ki siyen avè nou, ki asepte l, e m kwè w konnen deja, paske gen yon pakèt ki toujou nan lari a, ki pran dè pozisyon klè, ki te toujou apiye ke nou menm avèk nou, nou mache avèk yo, men nan la men, pou bagay sa fèt. Donk, si gen enstalasyon konsèy lan ki pral fèt, sa vle di revolisyon an abouti deja? Revolisyon an fini pou nou menm, sèlman 3 manm konsèy la ki poko enstale pran direksyon Palè Nasyonal. Men se fini, gèrye. Mwen jire, e nou tout jire, lan non prezidan nou, kòmandan Guy Philippe, e lè 2 zot manm e tout ekip Revèy la, e tout revòlte pou lalibète yo. Pa gen moun ki ka enpoze sa fèt. Pèsòn. Guy Philippe deja nan sen nou. Kèlkeswa sa l ye a. Guy Philippe deja nan sen nou e 2 lòt manm yo. Se konvenk nou pral konvenk yo oubyen yo deja bay dizon yo? Johnny, m te presize pou ou, Mèt Durand Durand, se pa nenpòt ki. Pa gen moun ki ta ka oze yo san akò pou nou ta mete non on moun konsa, on grann pèsonalite. L al revoke majistra non? An, majistra nan kou dapèl, li gen manda, wi. Non, nan kou de kasasyon li ye. Kou de kasasyon? Wi. Oh, ok. Se sa, wi. Jij Durand. Kou dapèl. Madam Françoise. Tribinal premyè enstans. Li te nan lakou dapèl tou. Sonje sa k te rive Mèt Mecène? Bon. Wi, ok. E Ariel nan tou sa? Selon nou menm Ariel se du passé, Ariel tou deyò? Se li k konnen. Tanpi pou li. Mèsi anpil. Li vle fè efò, jan m tande w t ap di, jan m tande tout nouvèl yo, li vle rantre, tanpi pou li. Li ret deyò, l ap pi bon pou li. Men de tout fason, nou menm, kòman? Li pa chèf ankò? Yo di nou kou dapèl. Kou dapèl? Dirèk. Madam Adjani, oditè, oditris Radyo Karayib, Gran Boulva, m konnen dan lemonn antye ap tande la. Ariel. Se pa pandan m ap pale la l pa chèf. Peyi a te gentan revoke Ariel. Depi nou te asepte Ariel pou l te rete la a, nou menm nou pa t mete l, nou pa t siyen akò pou l te rive nan 7 fevriye, se li ki te siyen l. Li pibliye l nan Le Moniteur. Ariel se yon malad mantal. Ariel pa gen tit. Ariel pa gen anyen. Ariel pat dwe nan figi moun la depi aprè 7 fevriye yo t asepte. Siyen dokiman sa avè nou oubyen yo pa bay apwobasyon yo pou dokiman sa? Tout moun ki pa siyen l Johnny yap siyen l e ou te tande kòmandan Guy Philippe te klè li menm a bouch li te di l wi li menm li gen akò l avèk senatè Moïse Jean Charles e senatè Moïse Jean Charles se moun nou a 100 pou 100 e mwen respekte l paske li pèmèt nou rive la paske li te pran tèt mouvman nan lari a ke l dan le nò ke l nan Pòtoprens patou pitit Desalin avèk senatè Moïse Jean Charles nou respekte l e yè yo fè yon bagay ewoyik o Kap Ayisyen bravo lè nòdis yo t al kanpe e yo dòmi nan ti ayewopò Okap la kote yo di. Se Venezuela ki te ba nou ayewopò sa a, se pat America, se pa Ariel. Pa gen Ariel k ap vin desann nan ayewopò a. Kisa nou pwomèt revòlte yo? Revòlte yo pou lalibète a, kisa nou pwomèt yo? Paske se yon antant kanmenm ki jwenn, kisa nou pwomèt yo? Kisa yo egzije yo menm? Amnisti. Imedyatman, Bon, m tande Johnny ap di de bagay, m pa konnen kote li jwenn yo. Men, imedyatman, konsèy la fin enstale Guerrier, ou konnen Karayib ap gen primè la, e nòt yo ap vin jwenn nou touswit pou tout bagay di, e n ap konnen tout bagay. Donk, sa k genyen jodi a la pou n di pèp la, peyi a, kominote entènasyonal la, pèsonn pa bezwen gen kè sote. Moun nan sektè prive a, Yo pa pral gen okenn pwoblèm, nou pral mete lòd touswit e nou mande pèp la tanpri souple imedyatman konsèy la ap enstale, pa gen dechoukaj, pa gen dezòd. Peyi a deja kraze, Ariel fin kraze l, nou pa bezwen anyen pale. Dayè kounye a se lapè nou bezwen, se rekonsilyasyon youn ki te fè lòt mal, n ap mande padon. Pou nou pase men nan men epi pou nou vin refè peyi nou yn fwa pou tout. Tout peyi te pase nan sitiyasyon sa. Men nou menm nou dire twòp. Tout tan, tout tan nou lan hing hang. Donk yon pakèt moun enkonsyan ki pa ayisyen ke yo di yo lan peyi a epi yo pa renmen peyi a. Nou pa dwe kite moun fè nou youn dechire lòt ankò. M ap mande nou, m ap mande nou tanpri souple laprès, moun ki sou rezo yo k ap voye moute, k ap di sa yo pa konnen. Rele nou si w bezwen enfòmasyon. Chèche, n ap ba ou lè detay. Pa di nenpòt bagay, silvouplè. Dakò. Mèsi anpil, Roday. Mèsi Guerrier, mèsi tout moun. Mèsi anpil. Kenbe la. A byento.